Medam e mesye, nou salye w, se Willy Delma. E nan videyo sa, mwen senpleman ap kòmanse avèk yon temwanyaj ke mwen te genyen. E temwayaj mwen se, nou kapab di w, yon lè, semble-t-il, e Satan t ap manje mwen. Mwen sonje yon lè m ann Ayiti, yon lendi aprèmidi, m prale nan yon sèvis, epi pandan m pral nan yon sèvis lakay yon moun, yon sèvis de mezon nou te konn ap fè, epi toutakou, mwen nan wout la, epi m pa konnen kibò pou m fè, paske m pa t konnen kay la byen, e answit, m di, m ap poze tèt mwen kesyon, kot, ki chemen m te ka fè la pou m ale nan kay sa a? Epi toutakou gen yon ti pitit, yon tifi ki parèt kote m, epi tifi a di, Mesye, m ap montre w chemen an. Epi tifi a ouvè yon baryè, epi li di m pase, pase la. Pandan m ap antre konsa, m tande yon pakèt vwa k ap pale, goudou, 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 goudou. Epi mwen annik, apèn moun yo wè mwen, epi yo fè silans, epi m di bonswa. E pèsonn moun pa reponn mwen. Epi m pase, m ale nan chemen mwen, epi m pa sispèk anyen. Men senpleman, lè pa egzanp m di bonswa, m fè yon ti gade dèyè, epi mwen wè tout tèt atè konsa. Epi mwen menm, m ale. E pandan ke pli ta m ap pale avèk kèlke zanmi pou m ap di yo, bon, e men kijan m te fè pou m te jwenn kay la. Epi kounye a, mwen di, men tèl kote m te pase, epi gen nan yo ki di m konsa, o, o, kote w te pase la, se yon ougan ki la wi. Sa vle di se yon peristil ki la wi. E donk, ou pa konprann bagay sa. Li konsa, tout moun sa yo ki t ap pale a, e se ki pe bouch yo lè w parèt la, se zonbi ke yo ye. E pa gen pèsonn moun ki antre pase nan chemen sa epi pou sòti deyò. Mwen se apre m ap panse, e apre m vin konnen ke kote m t ale a se yon kote danjere ke li ye. Men pandan ke mwen menm m ap panse avèk tout sa moun yo te di m nan, mwen menm nan tèt mwen, m ap, jisteman, reflechi kòman Bondye gran. Sa di, anyen mal p ap pase w si Bondye pa bay, dizon, otorizasyon avèk ènmi an. Anpil moun kapab di m se gwo majisyen, e m kapab fè w mal, m kapab fè w tounen bèt, m kapab fè afè w pa mache byen, e yo kapab vrèman ap pwononse malediksyon kont ou menm. Men yon sèl bagay nou fè w konnen, pa bay tèt ou pwoblèm depi Bondye pa otorize ènmi w lan pou fè w anyen, li p ap fè w anyen. Jan Sòm 21, vèsè premye e di an, li di, Letènèl, ok, est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte? Epi li kontinye, li di, et l'Éternel est le soutien de ma vie, de qui aurais-je peur? Epi quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, et que ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent. Sa vle di tout moun ki vle wè mal pou ou menm, donk sa vle di yo pa gen pouvwa pou fè w anyen. Paske Bondye se mèt nou, Bondye se sovè nou, paske se li menm vrèman ki gen pouvwa. Pa gen pèsòn moun ki kapab fè kòmsi e sa ki ta dwe rive nan lavi w la pou l rive. Paske yo pa gen kontwòl de lavi w. Gen yon vèsè ke m renmen anpil nan Ezayi 41 vèsè 10. E vèsè 10, li di konsa, Ne crains rien, car je suis avec toi, et ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu, je te fortifie, je viens à ton secours. Epi li kontinye, li di konsa, Je te soutiens de ma droite triomphante. Sa vle di konsa, pa pwomennen regards inquiets. Sa vle di, kèlkanswa sa ènmi an, e yon zanmi, yon pèsekitè, kèlkanswa sa yo di, yo di ou p ap janm anyen nan lavi w, kòmsi Lesenyè, jan li te pale avèk pèp Izrayèl, li di konsa, Ne promène pas des regards inquiets. Sa vle di pa enkyete tèt ou. Pèsonn moun pa ka fè w anyen. Si kounye la nan moman sa ou gen yon dekourajman, si gen kèk bagay ou te vle reyalize nan lavi w, pa mete nan tèt ou ke lòm kapab anpeche ke li fè. E si pa egzanp ou te gen lekòl pou w ale e ou wè bagay yo poko regle, e donk pa bay tèt ou pwoblèm, lòm pa ka fè sa. M rayi pou m ap tande yon seri de kretyen k ap di konsa, ou konnen bagay sa ki pa reyalize nan lavi m nan, se entèl ki fè l wi, se entèl ki reyalize l. Donk sa vle di gon bagay ou poko gen lakay ou. Sa vle di ou pa ka gen nan tèt ou ke lòm kapab anpeche. sa ki pou reyalize nan lavi w la reyalize. Si l pa reyalize jodi a, se paske Bondye gen yon tan make pou l reyalize nan lavi w. E si pa egzanp, kay la ou te bezwen achte a ou poko jwenn li, e se paske tan an poko rive. Ou te gen yon vwati ou bezwen, se paske tan an poko rive. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis avec toi. Sa vle di, jan m te di w la okòmansman, m pa t menm konnen si se nan lakou yon ougan non Priscille m t ap pase. E men m konnen Lesenyè li menm li te pwoteje m. E kèlkeswa sitiyasyon ke w twouve w kounye la, pa bay tèt ou pwoblèm, senpleman apwoche w pi prè de Bondye e kwè ke Lesenyè l ap rezoud tout pwoblèm pou ou. Non mwen se Willy Delma, souskri, non chanèl nou an se The Willy Delmas Channel, epi ou kapab pataje li, e de tanzantan pou kapab jwenn ankourajman ke nou menm n ap bay sou chanèl sa. Nou remèsye w e dèske ou t ap tande nou. Ke Bondye beni w.